Bonsoir, bonjour entènèt. Aprèmidi an mwen vini espesyalman pou m vin swete tout manman sou latè atravè lemond, espesyalman manman ki an Ayiti yo. Manman an Ayiti, li gen yon definisyon ki pwòp a li menm. Se youn nan manman ki pase plis mizè pou l bay, pou l fè edikasyon pitit. Youn nan manman tou ki pase anpil mizè anba lougawou, anba malfektè, anba kriminèl. Dèfwa ke gen manman, yon timoun fè yon pakèt tan anndan vant li, anpil soufrans, anpil kalamite, men Jezi, Bondye, libere manman sa. Ann ankouraje tout manman, tout moun ki gen yon manman pa yo, ankadre manman w, ba manman w valè. Jodi a se fèt fanm. Lè nou di fanm, si n ale vè lajenèz, yo di ke nan liv Jenèz la pale de Adan e Èv, kote ke Letènèl retire yon zo nan kòt, li bay nesans a fi. Kidonk, fanm reprezante pou nou lavi. La femme menm se lavi. E m pwofite salye tout manman ki soufri, ki kouche sou kabann lopital kounye a. Tout manman pitit imilye, tout manman pitit voye jete, tout manman ke pitit pa gade yo pou anyen, m di nou bòn fèt, kouraj, pran kouraj, reziste, paske yo toujou di manman se pye bannann. Kote chantè a di, manman se nan pye ou ye, manman se manman, ou te mèt fè sa ou vle, se nan pye l pou w vin mouri. Wi, dèfwa anpil moun pa vle konprann enpòtans, men aprèmidi a ou menm ki pral swiv ti videyo sa, m vin di w, bay manman w valè tande. Jodi a se fèt tout fanm, kèlkeswa fanm ke w ye a, kèlkeswa sou non fanm sa pote, e m pwofite salye tout vyèj yo, tout sent yo, la vyèj manman Mari ki te soufri anpil avèk Jezi nan pye kwa a, nan pye lakwa a. Yo pran Jezi yo souflete l ap gade sa t ap dechire kè l. Yo pran Jezi, yo mete yon chay sou do l, kè Mari pa t kontan. E kote yo la, pitit nan pye kwa a toujou, y ap kloure pitit lan. Mwen nan ki pwofondè doulè manman rive, sa te panike manman Mari malgre tou. E pou prèv la fèt, Mari di, Mari di gade. Mari di gade. Jezi di Mari, pitit men manman w, manman men pitit ou. Depi lè sa nou rekonèt manman Mari kòm manman nou. Deja nou di bòn fèt a la Vyèj Mari. Bòn fèt an fason espesyal chak grenn Ayisyèn, chak grenn jèn fi ki san espwa, ki dezespere ak lavi sa, ki santi Ayiti pa ofri l anyen, m di w kouraj. Ou wè jodi, ou pa konn demen. Ou pa konn ki wout Jezi gen pou l fè avè w. Sèl bagay, ranmase karaktè w, ranmase dignite w, di Jezi men mwen, fè sa w vle avè m. E aprèmidi an, m vin di w ke Bondye renmen w. Bondye renmen w. Bondye renmen w. Deja ankò, bòn fèt. Bòn fèt a tout lè fanm. Fanm ki gen pitit, fanm ki pa gen pitit, fanm ki fòme, fanm ki pa fòme, fanm ki adilt, fanm ki pa adilt, fanm ki vyeya. M di nou tout, bòn fèt, bòn fèt, bòn fèt. Bondye beni w.